Anpil moun soufri konstipasyon, sitou aprè laj 50 an. Men yo tèlman gen lontan ak pwoblèm nan, yo konsidere konstipasyon kòm yon bagay ki nòmal. Souvan, w ap tande anpil moun ap di, depi m te jèn, depi m piti, m pa janm poupou chak jou, se chak 3 a 4 jou m poupou. Nan yon kò ki an sante, ou manje, kò a absòbe bagay li bezwen nan manje a, e dechè ki rete a, li elimine l atravè poupou nou ant 6 a 24 èdtan aprè n fin manje. Jeneralman, yon moun ki an sante ta dwe poupou yonn a twa fwa pa jou. Sa depann de ki kantite w manje. Si w manje chak jou, yonn a twa fwa pa jou, ou manje an total 7 a 21 fwa pa semèn, men ou poupou chak 3 a 4 jou, ki vle di 2 a 3 fwa pa semèn. Èske w janm poze tèt ou kesyon, tout dechè sa yo, tout poupou sa yo, tout toksin sa yo, kisa y ap fè nan kò w? Ebyen, gen anpil etid ki montre ke konstipasyon pou anpil tan gen gwo gwo konplikasyon sou sante. Premyeman, li fè moun ki soufri atritis, enflamasyon zo, gen plis doulè, paske tout tan poupou pase plis tan nan trip ou, se plis enflamasyon kò a li menm l ap soufri. Li bay moun sa yo plis maladi po, paske tout dechè poupou ki akimile nan trip ou yo, kò a ap chache yon mwayen pou l elimine yo. E po a se youn nan mwayen ke kò a genyen pou l elimine dechè lè w swe. Men lè w swe se pa dlo sèlman ke kò a elimine, li elimine toksin tou. Men se sa k fè w ap wè moun ki konstipe anpil ap gen anpil bouton, anpil absè sou po yo. Moun ki gen lontan yo konstipe ap gen move sant nan bouch yo. Paske trip ou gen yon pòt antre ki se bouch ou e li gen yon sèl pòt sòti ki se dèyè w. Toutan n ap pale, n ap vale saliv nou, n ap bwè likid, n ap manje, van ap antre nan trip nou tou. Si trip ou bouche pa anba gras a konstipasyon an, gaz sa a pa ka desann pou sòti nan dèyè w, aprè yon tan, y ap sòti nan bouch ou e lè sa a, w ap gen move sant nan bouch ou, yon sant ki pa agreyab ditou. Konstipasyon ogmante sentom depresyon tou. W ap gen plis pwoblèm pou dòmi tou. Fonksyonman trip nou gen gwo enpak dirèk dirèk jan sèvo nou ap fonksyone. W ap gen plis maltèt, w ap pi fatige paske kò w plen toksin, bakteri k ap itilize enèji, nitriyan, mineral, vitamin ke kò w bezwen pou l fonksyone. E nou tout Ayisyen konn di lè timoun gen vè lontan, l ap difisil pou wè timoun nan pran pwa pou l gwosi. E souvan, timoun ki gen vè yo, nou konn di timoun sa yo anemi. Enben se menm bagay la ki pase lè granmoun plen bakteri, plen mikwòb nan trip ou ki pase plis tan ke l ta dwe pase a. Ebyen, mikwòb sa yo, bakteri sa yo, y ap pran nan bagay ke nou manje yo tou, kò nou p ap jwenn tout. Moun ki konstipe anpil ap gen plis pwoblèm emowoyid, y ap gen plis pwoblèm venn varikoz, w ap gen plis pwoblèm èni. Paske toutan konstipasyon an pi grav, se plis w ap redi pou w poupou e presyon sa a l ap dilate venn ki nan dèyè w, ba w emowoyid, dilate venn ki nan lòt pati nan kò w, ba w varikoz venn. W ap gen pwoblèm apeti, w ap gen pwoblèm dijesyon e w ap gen pwoblèm pou kò a li absòbe bagay ke l bezwen nan manje yo. E rezon an senp pou konprann. Si manje w te manje depi avan yè nan trip ou toujou jodi a aprè 3, 4 jou, ebyen kapasite lestomak ou, trip ou pou l resevwa nouvo manje vin diminye, li pa gen espas pou nouvo manje. Konsa ou p ap kapab santi w anvi manje nouvo manje paske l ap ba w doulè nan lestomak ou, l ap fè vant ou anfle, si trip ou plen poupou epi ou mete nouvo manje sou li. Men kisa ki bay konstipasyon? Pi gwo pwoblèm konstipasyon se yon dayèt ki pa gen ase fib oubyen fiber ladan l, ki pa gen ase likid tankou dlo ladan l, sa vle di ou pa manje fwi, ou pa manje vejetal ase, ou pa bwè ase dlo. Gen lòt moun se strès ki fè trip yo pa fè mouvman ke l ta dwe fè a pou fè manje desann e sa pral ba yo konstipasyon. Yon egzanp ki byen senp ke nou tout konnen nan mwayen emosyon strès ka afekte trip nou, pifò Ayisyen konnen ke gen anpil moun lè kè yo kase dyare pran yo. Ebyen sa a se emosyon k ap aji sou trip ou. Ebyen se menm jan an lè w strese anpil li ka paralize trip ou, fè w konstipe. Mank aktivite fizik, pa fè egzèsis ap ba w konstipasyon tou, paske lè w fin manje, tout tan ou fè mwens mouvman, se mwens kontraksyon trip ou ap fè e se plis tan manje ap pase nan trip ou pou l desann rive nan dèyè w. Gen kèk medikaman ki ka fè w konstipe. Gen parazit, si w genyen twòp parazit sa yo pou twòp tan nan trip ou k ap fè w konstipe paske mikwòb sa yo y ap souse dlo likid ki nan trip ou, ebyen y ap fè poupou vin pi di, pi difisil pou l sòti. Moun ki gen kolitis, enflamasyon nan trip yo, gen plis chans pou yo konstipe. Moun ki abize oubyen pran twòp laksatif, gen anpil moun lè yo konstipe, ebyen doktè gen dwa preskri yo yon laksatif. E moun sa yo pa janm rezoud pwoblèm ki te fè yo konstipe depi okòmansman an. Sa vle di, yo pa manje bagay tankou fiber, yo pa chanje dayèt yo, yo pa janm bwè ase likid. Ebyen, yo kontinye ap pran laksatif la nèt ale. Ebyen, lè ou pran laksatif la twòp pou twòp tan, trip ou vin on jan parese. ebyen kontraksyon l ta dwe fè pou pouse poupou desann yo, li pa fè yo. E lè sa a, ou pral depann nèt de laksativ la, e si w pa chanje anyen nan dayèt ou, gen yon lè k ap rive laksativ la p ap fè anyen pou ou, w ap konstipe. Moun ki soufri maladi ipotiwoyid ap konstipe. Moun ki pa genyen ase magnezyòm nan dayèt yo gen plis chans pou yo konstipe. Moun ki soufri maladi fwa ap konstipe tou. Kisa w ka fè pou rezoud pwoblèm konstipasyon an? Premye bagay pou w fè ki byen fasil, se ogmante lantman kantite fwi tankou melon, pòm, anana, frèz. Ogmante kantite vejetal, salad, mete bagay tankou bwokoli, epina, kawòt, pwa. Men, fè yon ti atansyon, Pa leve yon jou ou pa t janm manje bagay sa yo souvan epi ou chanje dayèt ou konplètman ou di se fwi, se salad sèlman w ap manje. Sa pral afekte sante w paske fò w bay kò a yon ti tan pou l adapte l a chanjman ke w ap fè yo. Sa vle di salad yo, fwi yo, vejetal yo, mete yo lantman nan dayèt ou. Ogmante kantite dlo ke w ap bwè pandan tout jounen an. Moulen manje yo pi byen lè w ap manje. Bwè ji prin 15, 30 minit aprè ou fin manje manje prensipal ou, al fè yon ti mache pou omwen 30 minit. Pa rete chita ap gad televizyon. Epi manje k ap fè anpil flèm nan trip ou, tankou manje fri, anpil grès, manje refine, pa manje anpil pwodui lakte, pa bwè anpil lèt, pa manje anpil fwomaj. Evite pa bwè twòp alkòl, evite twòp kafe, bagay sa yo ap fè w pipi anpil e yo ka fè w dezidrate. E lè sa a, ou menm trip ou bezwen likid sa a ke kò ap jete a si w bwè twòp alkòl oubyen si w bwè twòp kafe. Lè poupou kenbe w, al poupou. Pa kenbe poupou a. Paske tout tan poupou a pase plis tan nan trip ou, se plis l ap pèdi likid e se plis doulè w pral genyen lè w poupou. Si w konstipe, ou ta dwe pran 250 miligram magnezyòm pa jou. Kòmanse ak 250 lan, si sa pa fè anyen, pran l 2 fwa pa jou, e si l pa fè anyen, pran 250 miligram 3 fwa pa jou. Mete pwobyotik ki genyen bon bakteri ki bon pou trip ou, tankou Lactobacillus acidophilus, Lactobacillus bifidus pou ede w avèk dijesyon e pwoblèm konstipasyon. Gen yon ti grenn tou piti ki rele chia, nou ta dwe mete l nan dayèt nou. Ebyen mete youn oubyen 2 kiyè chia nan 8 a 12 onz dlo, bwè yon gode dlo chak jou lap baw tout fiber ke w bezwen pou trip ou travay byen. Lòt bagay kap bon pou ou, ji lalwa, pran yon ka gode 2 fwa pa jou lap ede w ak konstipasyon an. Itilize fenigrèk, mete yon kiyè nan ji blende ke wap fè oubyen mete yon kiyè fenigrèk la bouyi pou 10 minit epi bwè yon tas 2 fwa pa jou, l ap ede w ak pwoblèm konstipasyon an. Gen yon lòt plant ki rele sena menm jan ak medikaman ki rele sena a. Ou ka fè te ak plant lan, ou ka bwè yon tas 2 fwa pa jou, ou ka achte soupleman an sou fòm tablèt oubyen ou ka achte te a nan bwat tou, l ap ede w ak konstipasyon an. Gen yon laksativ ki rele psyllium, ebyen ou pran yon ti kiyè mete l nan 10 onz dlo, bwè l 2 fwa pa jou, l ap ede w trete pwoblèm konstipasyon an tou. Gen kèk lwil ki efikas anpil pou ede w ak pwoblèm konstipasyon an. Premye lwil la se lwil maskreti. Pran yon kiyè lwil maskreti natirèl la, brase l nan yon ti tas lèt tyèd, bwè yon tas chak swa, l ap grese trip ou ebyen l ap fè w poupou pi fasil. E ou ka fè menm bagay la ak lwil kokoye ki òganik oubyen natirèl la tou. Anfen, San w se mwayen ke kò nou genyen pou voye bay tout pati nan kò nou manje ke yo bezwen, oksijèn. E pifò bagay ki nan san nou, se nan trip nou ke bagay sa yo sòti. So, w ap konprann si trip ou plen mikwòb, plen poupou, plen dechè, plen toksin, plen bakteri, anpil nan bagay sa yo pral antre nan san w. E paske san nou al nan tout pati nan kò nou, toksin sa yo ka afekte nenpòt ògàn nan kò a. M bay rekòmandasyon jeneral ke w ka kòmanse jodi a menm. M bay plizyè remèd natirèl ke w ka itilize. Men, pa bwè tout remèd sa yo yon sèl kou, kòmanse ak youn oubyen de ladan yo, si pwoblèm nan pa rezoud, pase nan yon lòt. M swete konsèy sa yo ede w rezoud pwoblèm konstipasyon an. Pran swen sante w, paske sante w se pi gwo byen ke w genyen. Mwen menm mwen se Doktè Kelidor. Pase yon bon semèn, n ap wè nan yon lòt pwogram.